Nou tounen, nou tounen, nou tounen pou twazyèm nimewo spò aktyalite pou aswè a. Zanmi spòtif, jis avan ke nou kòmanse, nou envite w pataje live la pou nou. Epi ret branche ansanm avèk nou paske aswè a se anpil bagay, anpil, anpil bagay. Nou konnen gen moun ki vrèman renmen sa. Ok, paske spò sa se spò total. Nou gen Zanmi spòtif yo, nou envite w branche paske aswè a gen anpil, anpil prim. Pa bliye kat telefòn, se sa nèt. Kote nou, kote nou, kote nou, kote nou, kote nou? Anpil, anpil prim. Pa bliye w sou Jiji Sport. Pandan James ap fè manèv teknik yo pou l pote pou ou gran pwen aktyalite a. N ap pase pran Barcelone. Jodi a gen anpil koze. Pa bliye aswè a gen prim, gen prim, gen prim, gen prim. Epi 3 moun pral jwenn pwen yo aswè a. Moun ki te deja gen nòt pral pran prim. Gen moun yè swa ki te fè prim, ki te gen chans reponn kesyon sou kesyon aktyalite a. Pa bliye, spò sa men kijan n fè l. Depi w branche nan kay la, voye yon mesaj fè konnen w la. Aswè a zanmi YouTube yo, nou pa branche sou YouTube la akoz de entènèt la. Biguerto sa ka fèt. Tout zanmi ki nan live la aswè a, nou pa bliye nou pote twazyèm pwen aktyalite espòtif la pou ou. Nou pral pale de 5 gran chanpyona entènasyonal yo, y konpri la Ligue des Champions e chanpyona nasyonal nou an, nou pap bliye l. Zanmi yo silvouplè pataje paj la pou nou e pèmèt ke tout moun jwenn live la. Nou pap fè rasis a 4 aswè a, nap bay kesyon ki pi fasil. Premye moun ki reponn nan genyen, se konsa lavi aswè a. Mèsi ak tout zanmi ki nan kay la, gen zanmi, gen zanmi gentan konekte. Zanmi Etazini èske nou la? Chili èske nou la? Boston èske nou la? Kanada. Depi n pale de Kanada, n ap salye yon nèg tankou Jean Gérard. Gérardinho. Jameson ki gentan nan kay la, Jameson nan kay la, Johnny Laguerre nan kay la. Johnny Laguerre ki pote menm non avè m, bon bagay. Zanmi spòtif aswè a pataje, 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 9 moun deja la, nou pral kòmanse talè konsa. Nou pral pèmèt ke w konnen tout aktyalite espòtif yo, 5 gran chanpyona entènasyonal yo, avèk Jiji Sport. Pa bliye abòne nan paj la si w potko fè sa. Epi pataje l, pèmèt plis moun tande enfòmasyon an. Nou gon paj ki dwe rive ak 5 milyon moun, m pap ba w manti. Depi w ap fè sa k bon, w ap rive kanmenm. Nou pral demare talè konsa paske l deja fè 10 è. Jis avan nou demare, nou pral prezante w nèg ki pral fè live la pou nou aswè a. 12 moun ansanm avèk nou, nou deja prè pou n fè w tande sport la epi ann ale, nou pral ba w koze jodi a. Jiji Sport! Pa bliye randevou pa kase chak vandredi swa nan menm lè a epi l fè 10 è PM se fout! Nou pral pale w de 5 gran chanpyona ewopeyen yo e transfè k ap fè aktyalite nan moman. Pou kòmantè ak sijesyon, jis klike anba paj la, abòne epi kite kòmantè pa w la, n ap reponn ou yon ti tan kout kout. Mèsi epi viv foutbòl! Pa bliye Jiji Sport pote pou ou gran pwen aktyalite k ap domine spò a nan moman an. Barcelone jodi a ki tonbe, ki bat, ki fè yon gwo viktwa jodi a. Nou konnen sa ki pral domine aktyalite a. Epi pa bliye Cristiano Ronaldo li menm ki gen anivèsè l pou l pral fete. Sa vle di gen anpil gwo koze, gen anpil, anpil, anpil enfòmasyon aswè a. Epi pa bliye Don Bosco la, yo deja ap mennen 2 a 0 sou li. Se tout bagay ke w pral jwenn aswè a nan Spò Live. Epi aktyalite, pa bliye si w fèk branche nou, peze ti bouton swiv la pou pèmèt ke w rete konekte ansanm avèk nou. pote gran pwen yo pou ou. Nou pral prezante w James ki nan studio avèk nou ki pral pote pou ou tout enfòmasyon spòtif yo. Alò bonswa, bonswa tout moun ki deja konekte avèk Jiji Sport. Deja chak wikenn, di vandredi a dimanch, nou live, nou pral pale foutbòl, nou pral bay prim. Ou menm ki anba live lan, pataje l pou nou silvouplè. Kòm Johnny te deja di l, nou pral bay on ti enfòmasyon sou chanpyon, sou sa k ap pase lakay nou Ayiti. Pa bliye an Ayiti, kòman sa ye, gon transfè, genyen Sony Norde li menm ki jwenn yon kontra kote li pral jwe nan premyè divizyon nan peyi Malezyèn kote li pral jwe nan ekip sa ki rele Melaka, se konsa sa ye lakay nou. Pa bliye tou Steven Zaba li menm ki jwenn kontra avèk Montréal nan peyi Kanada. E pa bliye tou medam nou yo k fè nou wont nan eliminatwa je olenpik lan ki ta pral fèt nan peyi Japon medam e mesye. Kite n di w ankò gen entènasyonal la. N ap pale de Jean Eudes Maurice, li menm ki siyen yon kontra avèk ekip Lure Namur lan. Medam e mesye, se konsa sa ye sou le plan nasyonal. N ap tounen toutalè nan yon ti tan ki pa two kout kote n pral pale w de 5 gran chanpyona ewopeyen yo te gen match jodi an. Nou pral esplike w tou sa. Ou menm k anba live lan, rete konekte paske n pral gen kesyon, nou pral bay 4 telefòn, rete konekte pou ka reponn avèk entèwogasyon yo. Nou pa ka pa salye yon moun tankou Jean Widson Bisret ki toujou refè l, Jameson Laguerre k toujou konekte. E aswè a nou konnen nou pral gen anpil sipè branche ansanm avèk nou. Pa bliye nenpòt kote w ye live sa rive sou ou. Pou n kòmanse avèk aktyalite espòtif la pou aswè a. Nou pral pale de Premye Lig la. Non, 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 non. Premyèman se Bundesliga, eskize m. Apre Bundesliga nou pral pale de Lig 1 an. Apre sa nou pral pale de Premye Lig. Epi Serie A. Epi La Liga Santander. Pa bliye nan Liga a jodi a te gen match. Barcelone ki t ap jwe avèk Levante ki te gon gwo prim sou do l. Si w te bat, si Levante, si Barcelone bat, te gen gwo prim. M pa konn kiyès ki te ranpòte, èske gen moun ki te ranpòte? Byen ke te gen anpil moun ki te reponn kesyon, n ap salye yon gwo bout tonton gason tankou Dorlys Bernadel ki branche aswè a. Nou pa ka pa big up nèg sa, se zanmi pa nou. Epi nou pa ka pa salye yon moun tankou Jean Widson, nou pa konn ki bò branche nou zanmi m, fè nou siy. Epi aswè ankò pa bliye gen kesyon toujou pou match ki pral genyen nan lòt weekend nan. Paske jodi a depi ou tande dimanch rive n ap met on pwen pou semèn nan pou n ka rekòmanse ankò vin ba w nouvo bagay ki pral genyen sitou nan weekend k ap vini an. Nou pral kòmanse sur le plan international Bundesliga. Epi nou pral pale w de sa k genyen pou n fè w konnen avèk James. Alò gentan bonswa bonswa tout moun ki konekte la nou pral pale w de Bundesliga kòm Johnny deja di w nou konnen jodi a ki tap jwe ki se 22 zièm jounen an ki tap jwe te gen match te gen 2 match nan Bundesliga mèdam e mèsye ekip Hertha ekip ki tap jwe jodi an nap fè w konnen ke Li menm, gon ekip nan Lig A ki bat 4 0, se Kòln ki bat Freiburg 4 0, genyen Paderborn ki bat 2 a 1, ki bat, ki pèdi 4 a 2 fas Wolfsburg. Se konsa sa ye, se 2 match sa yo ki te genyen nan chanpyona sa mèdam e mèsye, se konsa sa ye. Sur le plan sportif, pa bliye nou gen Bundesliga ki gen yon kalandriye ki byen rich pou semèn sa a. Epi nou pap bliye ba w ti rapèl sou klasman bitè avèk pasè yo s'il le faut pou pèmèt ke w toujou rete up to date avèk nou. Pa bliye se sèl Jiji Sport gen sa. Depi w parèt anba live la pataje l pou nou. Se sèl fason sipòte nou. Jameson Laguerre, bonswa, bonswa, bonswa. Jean Whitson, Dolis Bernadel, zanmi nou poko konnen yo, fè nou wè w, epi di kibò w branche nou. Epi nou pral pale w, nou pral kontinye swit Bundesliga ansanm avèk James. Wi, medam e mesye, se konsa l ye, nou pral ba w klasman an, nou pral ba w 3 ekip ki an tèt chanpyona sa a. Nou gen ekip ki an tèt chanpyona sa a, se byen Bayern de Munich ki genyen 42 pwen. Gen ekip Leipzig lan ki genyen 41 pwen. Gen ekip Dortmund an nou konnen ki gen 2 jèn atakan, Haaland, Sancho, 2 nèg ke m renmen. Ekip Dortmund an ki gen 39 pwen. Se konsa sa ye, se konsa klasman bitè an ye nan Bundesliga, medam e mesye. Nou konn klasman bitè an, l ap domine pa yon nèg tankwè Robert Lewandowski ki genyen 22 pwen e Timo Werner li menm k ap jwe anndan ekip Leipzig lan ki genyen 20 pwen e nou genyen Sancho li menm nèg ke m renmen anpil k ap jwe nan Dortmund ki genyen 12 gòl mesye nan chanpyona sa. Pa bliye ou menm k ap swiv live lan, pran nòt! Pran nòt, pran nòt, n ap fè l yon lòt jan aswè an, kote n pral poze w kesyon, n ap ba w enfòmasyon yo, pran nòt, pran nòt, nou pral poze w kesyon. Deja la nou fini ak Bundesliga, nou pral rantre nan lòt chanpyona toutalè nan yon ti tan ki pa twò long. Ret branche. Pa bliye emisyon sa son emisyon kap pase chak vandredi swa, chak samdi swa epi chak dimanch swa sou JJ Sport, aktyalite spòtif. Zanmi ki branche kounye a la nou salye w. Jean Wilson di nou branche nou depi Brezil. Big up, big up zanmi pa m. Pa bliye nou gen yon prim ke n toujou bay chak semèn. N ap ba li pandan 3 jou, vandredi swa, samdi swa, epi dimanch swa. Pa bliye ou gen 4 telefòn depi w reponn kesyon ke n pral poze w. Moun ki gen bon entènèt 4G peye entènèt la silvouplè pou l pa ba w reta nan piblikasyon yo. Paske se moun ki rive anvan k ap genyen. 13 zanmi k avèk nou aswè a nou salye w. Zanmi Fondèblè yo n poko wè w. Zanmi Giyàn Fransèz yo n poko wè w. Kiba, Chili, tout kote nan Santo Domingo. Big up, big up, big up, big up. Kounye a nou pral fè swiv aktyalite a pou aswè a. Nou pral antre nan Ligue 1 an. Nou pral pale w de Neymar, de Mbappé. Yon nèg tankou Edison Cavani k ap fè dezòd nan chanpyona a. Lè nou pale w dezòd, misye ki pèdi plas li totalman anndan ekip PSG a. Nou pral fè swit la pou ou avèk James Actualité Sportive. Rete branche, pataje epi ret konekte. Deja, deja, Johnny deja pale nou, nou pral pale de Ligue 1 an nan peyi Lafrans, medam e mesye. Deja pran plim ou, pran kaye w, pran nòt, paske pral gen kesyon sou tout chanpyona sa yo, ou menm ki ta vle fè minit, deja pran nòt. Jodi a ki te gen match nan Ligue 1 an, te gen Nice ki t ap jwe avèk Olympique de Lyonnais, Olympique Lyonnais ki pèdi mesye 2 a 1. Te gen Metz ki t ap jwe avèk Saint-Étienne, match sa ki fini 3 buts à 1 au profit de l'équipe Metz an. E fò n di w te gen Girondins de Bordeaux Girondins de Bordeaux, pardon, ki t ap jwe avèk Olympique de Marseille. Match sa ki fini 0 0. Se konsa sa te ye nan Lig 1 an. Kòm Johnny deja anonse w, mesye sa ki rele Edison Cavani an, k ap fè ti dezòd nan chanpyona a, malgre l pèdi plas li, avèk yon nèg tankwè Mario Icardi k ap fè malè nan ekip nan chanpyona sa. Yon nèg tankwè Neymar k ap fè malè. Yon nèg tankou Di Maria k ap byen jwe tou. Ekip Paris Saint-Germain gen yon bèl ekip Johnny, yon bèl ekip ase byen. Fò n di piblik lan ke Edison Cavani li menm, li te deja pase vizit medikal li anndan ekip Atlético de Madrid lan, men sa pa t rive reyisi pou li, paske nou konnen Leonardo li menm, le brezilyen, ki nan ekip Paris Saint-Germain sa, pa t lache mesye sa ale. Fòk nou di w sa, fòk nou ba w enfòmasyon sa. Pa bliye ke klasman bitè an, se Ben Yedder ki genyen l avèk 15 reyalizasyon yè malgre l make, ekip li pèdi. Make sa byen, bitè chanpyona sa se Ben Yedder, li genyen 15 gòl nan chanpyona sa medam e mesye. Mbappé dèyè l avèk 14 gòl. Genyen Neymar li menm tou ki dèyè l avèk 13 gòl mezanmi, son atak Paris Saint-Germain k ap trè byen mache. Nou mande w kapab ret konekte anba live lan, ou menm ki vle minit, n ap pase w Johnny avan nou ba w klasman chanpyona sa kòman l ye. Zanmi spòtif, nou salye Ozi Vipam depi Chili, New York City branche avèk Wisly Dady Saint-Fleur. Anpil respè pou zanmi pam. Èske Cavani kite PSG? Èske se sa w t ap di zanmi pam? Non, Cavani poko kite PSG. Antouka l plis ap jwe yon jwèt koken. Li fin vini pou l al pase vizit medikal men l pa fè l. Li pase l epi l pa aksepte kontra a. Gon pale toujou k pou fèt. Epi Barcelone ki pa sispann diskite pou Neymar, byen ke nou konnen bagay sa ki prèske enposib paske Neymar deside pou l jwe nan PSG. Si yon vòlè pa antre nan kay la, yon met plezi. Don Lis ap antre nan studio a, se sa l pwomèt ou, n ap tann ou zanmi pa m. Mèsi ak tout moun ki branche. Sèl fason pou sipòte nou, m panse depi n ap fè sa k pozitif, ou ka toujou ban nou mo ankourajman. Pa bliye nou pral kontinye pou ou avèk swit aktyalite a. Nou pral pale de klasifikasyon an pou Lig 1 an. Epi nou pral ba ou toutalè e minit telefòn. Ou menm ki son zanmi ki deja posede kapasite pou pataje minit telefòn ak zanmi w yo, ou ka sèlman fè nou konn sa e prive nou. Epi ou pap ka prive nou dirèk dirèk sou paj la. Men si w vle tou kapab fè l. Konsa nou va gen plis moun k ap resevwa minit telefòn, ou ka sèlman vini kòm yon sponsor. Paske nou menm chak swa n ap bay 3 minit telefòn avèk tout sipè branche nou yo. Epi n ap pèmèt ke tout moun rete konekte ansanm avèk nou. Nou pral fè swit pou ou avèk JJ Sport. Nou pral fè w tande le sport emisyon an pou w kapab konnen ki bò w branche, ki bò w ye la a. Egzakteman se sa menm. JJ Sport ki ba ou randevou pa kase chak vandredi swa nan menm lè a epi l fè 10 zè PM se foutbòl! Nou pral pale w de 5 gran chanpyona ewopeyen yo e transfè k ap fè aktyalite nan moman. Pou kòmantè ak sijesyon, jis klike anba paj la, abòne epi kite kòmantè pa w la, n ap reponn ou yon ti tan tou kout. Mèsi epi viv foutbòl! Wè wè mèdam e mèsye, depi wè m pran mikwo a m ap toujou ba w poul, m ap di w pran nòt, pase m anvi bay minit, m anvi bay minit telefòn, pran nòt, klasifikasyon lig 1 an nan peyi Lafrans, men kijan l ye, m deja ba w bitè an ki se Ben Yedder, li gen 15 gòl, ekri sa, klasman bitè an, klasman chanpyona sa, ki ekip k ap domine li, se Paris Saint-Germain ki gen 55 pwen Johnny. Gen ekip Olympique de Marseille lan ki genyen 43 pwen, genyen ekip Reims lan ki genyen 40 pwen. Se 3 ekip sa yo n ap ka prezante w. Pase aswè a la nou gen bagay pou n fè. Fanatik Christiana yo, èske nou la? Fanatik CR7 yo, èske nou la? Jodi a nou pral fè yon emisyon espesyal. Nou gen yon ti tan k rezève espesyalman pou Cristiano Ronaldo. Kote n konnen li pral, mesye sa pral gen 35 an le 5 fevriye k pral vin la. Nou pral pale w de li, nou pral di w sa l fè nan foutbòl lan, nou pral pale w de li nan yon ti tan. Rete branche, rete konekte, pral gen kesyon, rete konekte avèk paj lan, n ap pouswivi avèk lòt chanpyona yo, n ap tounen. Zanmi spòtif, ou menm ki branche nou toupatou nan mond lan, nou pral pote pou ou Premyè Lig la. Jis avan tou nou ale, pa bliye ke ou ka kòmante pou di enfòmasyon ke ou bezwen an, epi n ap pote l pou ou. Bro, isi a nou pa gen anyen nou pa konnen. Gon zanmi ki di aquí estoy contigo desde aquí en la República Dominicana. Aki nou konnen misye rele Leney Charlot. Mèsi anpil zanmi pa m. Nou pa gen lang nou pa pale, nou pa gen lang nou pa tande. E pa djòlè l ye, se yon reyalite. Zanmi spòtif, nou pral pote pou ou premye lig la. Nou pral pale w de yon ti kras de klasifikasyon yo. Epi jounen ki te jwe jodi a e konbyen yo te fini. Pa bliye mezanmi Don Bosco k ap jwe nan moman n ap pale a la. Nou te kite yo 2 a 0 sou li. Talè n ap pote rès enfòmasyon an pou ou. Pran kaye w zanmi, pran plim ou, nou pral pale w lòt chanpyona la a, kote w pral jwenn minit nan fen emisyon an, nou pral poze w kesyon sou chanpyona sa yo. Si w pa gen enfòmasyon ou pap ka reponn. Deja nou pral pale w de Premyè Lig lan k ap jwe se 25 yèm jounen an, pran nòt, ki t ap jwe. Te gen Bromley jodi a ki t ap jwe avèk Arsenal Johnny. Match sa ki fini 0 0. Ay, te gen yon gwo chòk jodi a nan chanpyona sa. Pran nòt, ka gen pou lan, pase m anvi bay 4. Mezanmi te gen Tottenham Hotspur ki t ap jwe avèk Manchester City de Pep Guardiola li menm k ap dirije ekip sa Johnny. Li pran baf nan men Tottenham. pou tèlman m kraze li 2 bi a 0. Fò n fè w konn sa mezanmi, tout Manchester City tonbe nan chanpyona sa, nou konnen Aguero li menm k ap jwe, k ap byen jwe, k ap bat rekò, k ap fè pale de li, Ajanten an, men jodi a la, yo pa t ka remèt anyen fas City la. E tout nèg la konn kiyès Aguero ye, Sergio Aguero, misye s on nèg m te kapab di ki konn distrè l trè byen. E gon moun ki re, ok, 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 Biguerto nan kay la, èske Cavani kite PSG? Wi byen, frè pa m nou pral pote repons pou ou talè. Epi n ap salye yon moun tankou Biguerto ki di l ap tann minit li mwa. Pa gen pwoblèm frè pa m. Sèlman rete konekte aswè a tout moun ap gen minit yo. Ou pa bezwen gen pwoblèm. Ret konekte aswè a Biguerto, w ap fè minit toujou paske n pral pale de klasifikasyon Premyè Lig lan, pran kaye w, pran plim ou, pran nòt, paske n pral di w kòman klasifikasyon an ye. Genyen Liverpool ki nan tèt klasman sa, li gen 73 pwen mesye, Liverpool k ap rache pwen, l ap ranmase pwen mèdam e mesye. Nou genyen ekip Manchester City an gen 51 pwen, genyen Leicester City ki genyen 49 pwen mèdam e mesye, se konsa klasifikasyon an ye nan peyi nan chanpyona nan premyè lig lan se konsa sa ye pa bliye pran plim ou branche pataje live lan ou menm ki se fanatik Cristiano fò n di w sa n pral pale de li nan live lan talè konsa fò n di w ke bitè an li menm se Vardy li menm ki gen 17 reyalizasyon Sergio Kun Aguero li gen 16 reyalizasyon gen Rashford li menm ki gen 14 reyalizasyon ou menm ki anba live lan rete konekte. Kote n pral pale w de yon pwochen chanpyona nan yon ti tan ki pa twò kout, ret branche, ret konekte, pataje live lan, ou sou Jiji Sport, w ap swiv aktyalite spòtif nan moman an, you nou gen pou n pi bèl emisyon, pi bon emisyon spòtif ki gen sou rezo sosyal la, pa gen manti nan sa, Johnny n ap tounen pou lòt chanpyona. Jis avan ke nou tonbe nan lòt chanpyona ki gen pou fèt la, nou pa ka pa salye yon nèg tankou Atoya Guillaume, kamarad de klas pa m, zanmi pa m kijan w ye, èske w anfòm? Byenvini nan live la aswè a. N ap salye yon moun tankou Sektè Zago, misye branche depi, bon vrèman nou pa gen reyalite a tout afè, men nou kontan avèk tout 24 moun ki nan kay la aswè a. Nou di w byenvini. Pa bliye w nan Jiji Sport, aktyalite spòtiv chak wikenn, ki kòmanse de vandredi swa jiska dimanch. Pa bliye Biguetto ki te deja gen 4 yè epi l gen chans pou l fè 4 jodi a toujou. Zanmi pa m, ou pap bezwen enkyete w de kesyon yo, ou mèt poze yo epi n ap rive sou ou. Gon moun k ap trip sou nou la ki rele Gesner Fleurilus. Gesner Fleurilus 3 a 0 a. Pa gen pwoblèm. Messi pa make jodi a, nou pran kou. Byen ke l te fè anpil efò, malerezman Umtiti Fati te jwe yon bèl match. Pa bliye jodi a la anvan nou pase nan lòt chanpyona ki gen pou tonbe yo, nou pral pale w de. Jis avan ke nou tonbe nan Seri A, n ap pale w de Liga Santander la. Paske nan Seri A nou gen anpil dosye pou n pataje avè w sitou pou Cristiano Ronaldo ki gen anpil aktyalite sou li nan moman sa a. Ret branche se la w ap konnen yo. La depi w pran nouvèl la pou w jwenn nouvèl nèf, nouvèl ki fèk soti tou cho nan kwizin nan. Pa bliye, pa bliye, pa bliye. A ki atakan Real panse la epi èske Van Djik ap vini nan Real? Mwen branche depi Charlotteville. Charlotteville, èske ki bò l ye menm? IPVA. Bon, nou pa konn egzakteman ki bò vil sa pozisyone l. Paske nou menm nou pa tèlman fè jeyografi. Jiji. Se spò n fè frè pa m. Mèsi anpil depi Virginia, Virginia m kwè se Etazini. Mèsi anpil zanmi pa m. 5 gran chanpyona ewopeyen yo e transfè k ap fè aktyalite nan moman. Pou kòmantè ak sijesyon, jis klike anba paj la, abòne epi kite kòmantè pa w la, n ap reponn ou yon ti tan tou kout. Mèsi epi viv foutbòl! Bonswa bonswa nou pral reponn tout kesyon sa yo men nap fin baw chanpyona yo premyèman nap diw branche pran plim ou pran kaye ou menm ki ayiti kèlkeswa kote ou ye ou chili ou sendomeng ap gen minit ap gen kat telefòn kounya la nou pral pale w de liga nou konnen liga sa Leonel Messi ki sèl chèf ladanl Gen anpil moun ki di pou Messi chanje klèb, li pa dwe ret nan FC Barcelone. Men fò n di Barcelone fè anpil pou Lionel Andrés Messi, se sa k fè l ap bay tout sa l genyen ladan l. Nou pral pale w de Liga, medam e mesye, nou konnen ki t ap jwe jodi an. Te gen Leganés ki t ap jwe avèk Real Sociedad. Match sa ki fini 2 a 1. Te gen Eibar ki t ap jwe avèk Real Betis. Match sa ki fini 1 a 1. Te gen Athletic ki t ap jwe avèk Getafe, medam e mesye. Getafe ki kase met nan men Athletic 2 0. Te gen Sevilla li menm ki t ap jwe avèk Alaves. Alaves ki fè 1 a 1 avèk ekip Sevilla an. Te gen Villarreal Osasuna nan 22 zièm jounen chanpyona sa. Gen Villarreal ki bat Osasuna 3 a 1. E match sansasyonèl jounen an, kote Lionel Messi, anpil fanatik renmen nèg sa pou jan l jwe foutbòl. Barcelone ki bat 2 a 1 avèk yon jèn atakan ki se Ansu Fati. Nèg sa li menm k ap byen jwe, misye make 2 gòl nan 2 minit. Anpil respè pou li sou 2 pas de Lionel Andrés Messi. Nou gen anpil bagay nou pral pale nan Serie A. N ap pase vit Johnny, fò n tou bay klasman bitè an kòman l ye. Se Lionel Andrés Messi li menm ki gen 14 reyalizasyon. Pran nòt ou menm k ap tande emisyon an la nan moman an, Jiji Sport. Pa gen lòt kote w ap jwenn enfòmasyon, se la. Pataje live lan pou nou. Fò n di w ke Benzema li menm la 13 reyalizasyon dèyè nonm sa ki se Lionel Andrés Messi an. N ap swiv Johnny, kiyès ki pral pi piti pichichi liga a? Èske se Messi? Èske se Benzema? Match à suivre. Fò n di w ke klasman chanpyona sa, se Real de Madrid k ap domine l avèk 49 pwen Johnny. Genyen ekip FC Barcelone nan ki dèyè l avèk yon efektif de 46 pwen, 3 pwen deka sèlman nan chanpyona sa Johnny, se konsa sa ye nan peyi Lespay. Se konsa sa ye Johnny, nou bay tout bagay sou chanpyona Lespay lan, nou pa gen twòp bagay nou pral di. Ekip ki twazyèm nan se Getafe, kòm ou konnen m renmen poze kesyon pou yo bay 3 ekip ki premye pou moun nan ka gen minit. Nou tou ba yo l. Se Getafe ki gen 39 pwen ki an twazyèm pozisyon mèdam e mèsye. Ret branche, ret konekte show an, pataje li pou nou, pou nou kapab rive pi lwen. Zanmi spòtif, jis avan n kontinye nou pap pa salye yon nèg tankou Geslen Vallière ki ap gade nou la. Mèsi anpil. N ap salye Sektè Zago. Pa gen pwoblèm, n ap reponn kesyon yo toutalè. Jis avan nou antre nan kesyon yo, nou kapab toujou kite nou gen 2 kesyon ann atandan pou n reponn. Èske Van Dijk ap vin nan Real Madrid? Epi gen yon lòt nèg ankò ki poze yon kesyon. Li mande atakan, ok, li te mande èske, a kiyès Real ap panse? Misye te poze 2 kesyon li menm. Epi yon lòt ki te mande èske Cavani kite PSG? Pa bliye, ret nan live la w ap jwenn repons kesyon yo. Jis avan nou pale, nou pral reponn avan nou tonbe nan lòt pati chanpyona a, piske nou rete sèlman Serie A. Sèlman si w ta gon kesyon sou Serie A ou gen dwa kite l annatandan pou pèmèt ke w branche pi byen toujou. Pa bliye sou Jiji Sport, si w potko fè sa, fè sa kounya. Klike ti bouton wè k make s'abonner a. Epi se sèl mwayen w ka ede nou wi. Dezyèm mwayen w pral ede nou, lè sa m ap rele w sponsor. W ap annik pran paj la pou pataje l avèk yon lòt zanmi w. Epi mèsi anpil. On bagay konsa l ye Johnny. N ap fè malè sou paj sa. Anpil bagay, ou menm ki branche, pataje l pou nou. Nou pral reponn a zanmi sa k poze kesyon, èske Cavani kite PSG? M pa konn si l anba live lan toujou. Non, misye pa kite PSG, men misye ki te deja pase vizit medikal li nan ekip Atletico de Madrid lan. Nou konnen Edison Cavani k ap pran ban nan ekip sa. Sa pa fè l plezi. Li santi l te ka jwe foutbòl toujou. Men malerezman, li te pase vizit medikal la. Leonardo li menm, li pa t kite misye sa ale. Fò n di w sa, pa bliye tou, ekip Atletico de Madrid la, lè l wè transfè Cavani an echwe, li te pran nèg tankwè Yannick Carrasco ki t ap jwe nan peyi Lachin vin jwe pou yo. Yè l te jwe match fas a Real la, malerezman, li pa t pote chanjman, okenn chanjman pou Atletico. Atletico te pèdi 1 a 1 fas Real de Madrid. Se konsa sa ye zanmi. Gen yon zanmi ki te poze n tou, èske Van Dijk ap vin nan Real Madrid? Sa se yon afè a swiv, nou pa konnen zanmi. Sa pral depan de klèb lan, sa pral depan de dirijan yo. Èske yo prè pou yo fè misye vini? Nou poko konnen, se yon afè a swiv. Kòm mache transfè yo deja fèmen, Johnny, sa se yon bagay k ap panse pou yon lòt mache transfè, lè mache transfè ouvè pou n konnen èske Van Dijk ap vini. E Van Dijk ki son pwen enpòtan e m te kapab di pou ekip Liverpool la. E se pa yon jwè fasil fasil konsa ke yo pral kontra e fè kontra avè l la. Ann pran yon nèg tankou Sergio Ramos, e Real Madrid pap vann nèg sa pou granmesi pou ou. Paske ou pap pran yon jwè ki m te kapab di k ap sipòte ekip la. Gen de jwè ou santi yo renmen ekip foutbòl la, jwè sa ou pa vann yo fasil. Ann di Barcelone li pase anpil gran jwè, men lè w gade yon nèg tankou Xavi, Iniesta, yo pat fasil pou yo te soti nan Barcelone. Si w pran le ka kounya la, w ap pran Piqué, li pap soti fasil konsa. Nèg sa yo se retrèt y al pran nan lòt ti ekip. Nou salye ok, men. Se depi Etazini Zago nou salye w. Eske se non paw sa frèm? Paske non sa funny anpil anpil. Antouka ou konnen fòn bay blag tou. E pa bliye Cavani e li menm se yon bon ti jwè ki ka jwe foutbòl toujou. Alò zanmi spòtif m pap bliye di w sa. Misye gen gòl anba pye l toujou. Men yo pa ba l chans li. Paske lè w ap gade vanyan gason Icardi k ap mete gòl akonpanye de Neymar, sa vin fè l gen plis anvi jwe foutbòl toujou. Zanmi pa m, jis avan ke nou pran dènye pati a, nou pral pale w de Serie A, la grande championnat pou aswè a, pliske se li k pral domine aktyalite a. Paske nou gen anivèsè Cristiano Ronaldo ki deja rive, epi nou pral pale w ankò de 2 transfè yo ki fèmen. Mezanmi si yon klèb pa pran yon moun, li pa gen posibilite la jiska lè sezon an e mache an reouvri ankò. Ok mèsi anpil zanmi pa m yo. Pa bliye aswè a gen sipriz, anpil sipriz, gen sipriz, nou mèt branche. Epi n ap fè kontinite avèk James Sport, Atoya nou salye w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jolis Bernadel kite l al tounen. Ok zanmi pa m. Eske nou pataje chanpyona a pou nou? Eskize m, eske nou pataje live la? Paske nou vle Dorlis Bernadel pataje live la pou nou. Paske misye son nèg ki gen anpil moun dèyè l. Yon gwo bout tonton gason. Nan moman n ap pale a la, misye gentan pataje l vrèman vre. Epi l gentan moutre avèk 14 moun an menm tan. Sa fè m santi misye gen 3 moun dèyè l alafwa. A chak fwa l di a l gen moun dèyè l. Bon, kounye a nou pral rive sou yo. Nou salye yon nèg tankou DJ Wewe. Mèsi anpil. Nou pral pale w kounye a de yon nèg tankou Cristiano Ronaldo. Se li k pral domine pwen aktyalite a nan mitan Serie A a. Bonswa, bonswa tout moun k anba live lan. Ou menm k anba live lan, pataje. Nou pral pale de yon gwo nèg lan nan foutbòl lan. Nou konnen Cristiano Ronaldo li menm k ap fè malè, k ap fè aktyalite nan peyi Itali. Pou konnen sa k ap pase, fòk ou sou Jiji Sport pou konn sa yo. Nou pral pale w de Cristiano Ronaldo li menm nan tout entegralite l. Nou pral pale w de Serie A an premye. Nou pral ba w tout enfòmasyon de li pou konnen yo. Fò w ap swiv Lòm Enfo. Lòm fò, nou pou nou pale de James Egalite, li pa lòt, li pa de, li pa twa. Depi w ap swiv nou, w ap jwenn enfòmasyon. Depi w sou paj James App Sport 21 an, ou sou paj Johnny Laguerre an, ou sou paj YouTube Jista Master an, w ap jwenn enfòmasyon spòtif, ou pral jwenn kat, ret anba live lan. Ret 4 mezanmi, nou pral bay prim avan tou nan seri A jodi an, pran plim ou, pran kaye w, nou pral ba w enfòmasyon, te gen match nan seri A, te gen Juventus ki t ap jwe avèk Florentina mezanmi, fò n di w match sa ki fini 3 a 0 o pwofi de Juventus, ekip sa ke Cristiano Ronaldo ap jwe ladan l lan, nou pral pale w de nèg la dan toutalè, nou pral pale w de li, ret branche, Cristiano fè 2 gòl, yenyen defansè an. Nou pou nou pale Johnny de Martin Delike, nou konnen Barcelone de dèyè l, ki fè yon gòl tou jodi an. Gen Lazio ki t ap jwe avèk Spalm, ki fè 5, ki bat 5 a 1. Mezanmi nou konn klasman bitè sa ke si Immobile di l p ap bay legen, Cristiano vin an Itali, m p ap ba w pase. 2 gòl tou jodi an, li pase a 25 gòl medam e mesye, li te gen 23 gòl, li fè double tou. Cristiano fè double, li fè double, se konsa sa ye. Fò n di w ke Atlanta t ap jwe avèk Genoa, match sa ki fini 2 bi partou. Gen Milan ki t ap jwe avèk Hellas Verone, match sa ki fini 1 bi partou. Lecce t ap jwe avèk Torino, match sa ki fini 4 bi a 0 o pwofi de Lecce. Gen. genyen Udinese k ap jwe avèk Inter de Milan. Nou konnen jwè sa k ap jwe ladan l, ki se Martinez, lentènasyonal ajanten Johnny, k ap jwe nan ekip Inter de Milan sa, li menm ki te la. Lukaku li menm, li pa make, men se Lukaku ki make. Lukaku fè double nan chanpyona sa. N ap vini toutalè pou n prezante w klasman chanpyona sa, kijan l ye. Nou deja pale w de meyè bitè yo, ki se Cristiano Ronaldo ki genyen 19 gòl, epi Ciro Immobile li menm ki genyen 25 gòl, li fè double jodi an. Gen 3 double nan rankont lan, pran nòt, pran nòt, 3 double jodi an ann Itali. Cristiano Ronaldo, Lukaku, egalman, w a chache lòt la, w a chache lòt la paske pral gen prim sou sa. Ret branche, n ap ba w klasman chanpyona a kòman l ye. Ok zanmi, zanmi spòtif, n ap salye anpil moun ki antre nan kay la aswè a. Nou gen o total de 39 moun, jiska 40 moun. Mèsi anpil. Nou gen 43 moun ki avèk nou la. Silvouplè, depi w antre anba live la, di ki bò w branche. Epi pa bliye peze ti bouton s'abonner a. Epi silvouplè, ou se sponsor paj la, pa bliye sèlman peze bouton pataje a. Yon nèg la k ap atake m fò la, misye di Messi ap fè vi l nan Barcelone. M pa ba w manti, fòk li fè vi l ladan l paske se la l santi l byen, se la l ap byen pase. M renmen fanatik, m renmen Messi anpil. Men antouka, si l ap fè yon bagay mal tou m ap di l. M ap salye Livio Egalité ki nan kay la. Guillaume Jody po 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 po. Se la w ap jwenn tout aktyalite spòtif yo pou fen semèn nan. N ap salye yon nèg tankou Guillaume Jaude. Nou pa konn ki bò w branche nou zanmi pa n. Silvouplè fè n yon siy di n ki bò n branche pou n kapab salye nou ansanm avèk moun bò lakay nou. Pa bliye nou ap salye yon nèg tankou DJ Wewe ki mande sa n ap fè la mesye, se enfòmasyon spòtif ke n pote pou w nan wikenn sa. Pa bliye chak wikenn vin branche, n ap bay prim. Pa bliye nan fen emisyon an gen kat telefòn. Menm si w ap viv Chili, Ajantin, Brezil, Etazini, nou gen prim pou ou. Kèlkeswa kote w ye nou gen prim, Guyane Française, Bahamas, Kiba. Kèlkeswa kote w ye kat telefòn yo ap rive. Kat yo pa janm twò piti, mete w ap mete sou kont ou. Epi zanmi m yo, peye entènèt bò lakay nou. Pa kite konpayi entènèt yo pase mizè. Sinon nou pap ka jwenn live la byen. L ap koupe, lè sa nou pral di se entènèt nou k pa bon. Epi l pap pote bon rezilta pou nou. Ok, jis avan nou kontinye aswè a la, nou gen yon dènye enfòmasyon ke n pral pote pou ou. Avan nou pale de kalandriye a, nou pral fè w konnen Cristiano Ronaldo se li k pral domine fen aktyalite a. Paske li fè anpil bagay. Ann gade yon nèg k ap granmoun konsa. Misye se gòl sou gòl. Lè Cristiano ap fè gòl konsa, m p ap ba w manti, m pa kontan, m pa kontan, m pa kontan. Paske misye ap target Messi. E m ap gade ane a la, m ap mande èske Messi ak Cristiano Ronaldo ap pase pre sa yo rele soulye dò la? Lè n ap gade yon nèg tankou Lewandowski, Immobile, nèg sa yo bay pwoblèm. N ap gade yon nèg tankou Icardi, lè l sou sa, l fout sou sa, l ap fè gòl. Jesner Fleurilus depi Chili, zanmi pa m, bonswa. Mèsi anpil mesye. Pa bliye si nou kapab fè bagay sa posib, silvouplè ede nou pataje l epi peze ti bouton s'abonner a. Yo di m ayisyen egoyis, mwen menm m pap di sa paske nou tout nou zanmi m epi nou akonpanye m aswè a. Se nou menm ki rann emisyon sa posib epi n ap pataje paj la pou nou n pèmèt ke tou rive sou plis moun. Pa bliye nou menm nou ofri opòtinite pou moun ki t ap branche nou yo jwenn kat la semèn. N ap salye Biguetto ki te genyen yè swa. N ap salye Frekel ki te genyen yè swa. Nou pral voye minit yo pou nou talè konsa. Epi pou n pèmèt ke tout moun konnen sa n ap di yo la se reyalite. Si nou di yon bagay ki pa bon mezanmi ou ka toujou prive nou. Paske moun pa janm twò fò. N ap salye yon nèg Fondèblan, Guillaume. Mèsi anpil. Nou pral fè swit avèk kalandriye Seri A. Nou pral di w kijan sa ye. Bonswa, bonswa tout moun, ret anba live lan, pataje, ou pral jwenn minit telefòn. Ou menm ki se fanatik Cristiano Ronaldo, nou pral pale w de mesye sa, ou menm ki pa konnen l ase tou, ou pral konnen l aswè an. Se sèl nan emisyon sa, Jiji Spò, w ap jwenn jan de enfòmasyon sa yo. Fòk nou di w ke chanpyona d'Itali an, batize Serie A, li menm, ekip ki an tèt klasman an, pran plim ou, pran kaye w, ekri sa, se Juventus de Turen, lekip de Cristiano Ronaldo, ki genyen 54 pwen. Genyen ekip Inter de Milan, li menm ki dèyè ekip Juventus lan, avèk 51 pwen. Genyen ekip Lazio de Rome lan, ki genyen 49 pwen, medam e mesye, nan chanpyona sa a. Rete branche, nan yon ti tan tou kout, nou pral tounen avèk Cristiano Ronaldo, nou pral pale w de nèg sa a nan tout entegralite l. Nou pral pale w de Cristiano Ronaldo Juventus. Se sèl Jesus Sport k ka fè l. Se sèl Jesus Sport k ka fè l Johnny. Pa gen 2, pa gen 2, pa gen dyòlè. Pataje live lan mezanmi. Se sèl nou k ka fè l. Ou menm ki fèk branche bonswa. Ou menm ki fèk branche bonswa, nou pral bay minit telefòn. Nou pral poze kesyon. Avan tou n ap pale w de Cristiano Ronaldo nan tout entegralite jwè an. Kote l fèt, kote l soti, karyè pwofesyonèl li, nou pral ba w tout sa sou Jiji Sport. Pa bliye si w fèk branche la, w branche emisyon pa w la, Jiji Sport. Nou salye Jameson ki retounen la. Jameson pataje live lan pou nou, fè l rive pi lwen. N ap tounen yon ti tan ki pa twò kout kote m pral pale w de Cristiano Ronaldo, ou menm ki branche fanatik Cristiano Ronaldo, ou pral jwenn. E fò m di piblik la tou Johnny, m konnen ka gen kèk ti gen nèg ki gen dwa di misye fanatik Cristiano, misye fanatik Messi. Non, mwen menm se fanatik Lionel Andrés Messi, sa nèg yo fè k bon, mwen di l. Yo gen pwen fò yo, yo gen pwen fèb yo. M pwomèt nou, nou menm k ap gade live lan, yon jou, m pral prezante 2 nèg sa yo ansanm, n ap fè yon emisyon espesyal pou nèg sa yo. Cristiano Messi, m pwomèt moun yo sa, m pral fè yon emisyon espesyal pou m pale de nèg sa yo, de karyè yo. Men avan tou jodi a, se Cristiano n ap pale, paske l pral gen 35 an. Le 5 fevriye pral vini la, nou pral pale w de li toutalè. Ret branche sou Jiji Sport, se sèl la ou ka enfòme, se sèl la ou ka fè yon deba spòtif a nenpòt zanmi, si w ap swiv nou, pase nou pral ba w enfòmasyon. Ret branche, abòne, nan yon ti tan n ap tounen. Zanmi spòtif, pa bliye nou pap pa di w bonswa paske gen anpil nouvo zanmi ki antre nan kay la. N ap salye yon moun tankou Dimaniel Populus, pa bliye kite yon kòmantè pou di n ki kote w branche, pou n kapab salye w avèk fanmi w, avèk moun bò lakay ou. Ok zanmi spòtif, nou pap bliye di w aswè a, emisyon an vini espesyalman, n ap pale de Cristiano Ronaldo beaucoup plus ke tout lòt jwè yo. Se pa paske se li pi gran jwè total, men se paske jodi a li fon pakèt bagay. Nèg sa foutbòl la ki pa vle met fen nan karyè l, misye k ap kontinye krache dife. Lè w pran 2 gran jwè sa yo mezanmi Lionel Messi et Cristiano Ronaldo, nèg sa yo ki gon pakou eksepsyonèl nan foutbòl la, tèl ke Ronaldo et Zidane, Ronaldinho avèk anpil lòt, si w ap konte valè karyè jwè ki gaspiye, m pa konn si w sonje Robinho ki te parèt ansanm avèk Lionel Messi men ki pa t pote anyen. Lè n ap gade tankou Ricardo Izecson, Di Kaka, misye te vini, li fè yon balon dò epi l al fè wout li. N ap pran yon nèg tankou e lè n gade Vinicius Junior ki gen yon bèl avni devan l, men ki kòmanse avèk yon tanperaman de Neymar. Mwen p ap fin di l pou m blaze Neymar, men m ap di w gen nèg ki sou foutbòl. Di Maniel depi Chili, nou salye w zanmi pa m. Silvouplè n ap mande w yon sèvis, si w pa t ko fè sa, peze ti bouton ki make s'abonner a, epi pataje. Gon nèg ki mande deja kilè n ap bay minit lan, pa bliye talè konsa, paske nou sèlman rete kèlke minit pou n kòmanse avèk kesyon yo. Ou menm ki bezwen enfò spòtif, kite kesyon yo anba live la pou nou. E pa bliye ou kapab poze kesyon tou, enfòmasyon ke w bezwen, n ap pote repons lan pou ou. Epi apre sa nou pral ba ou, nou pral bay prim yo toutalè konsa, piske nou gen inèdtan spò chak swa. Men se pa tout la tan nan semèn nan, se de vandredi swa jiska dimanch swa. Zanmi spòtif, nou konnen w renmen foutbòl, fè jès la pou nou pataje live la, paske gen plis moun ki te kapab branche. Gen yon nèg ki deja poze nou kesyon pou n reponn. Bon m bezwen 4 fanatik Cristiano anba live la. Nou pral poze w kesyon sou Cristiano Ronaldo pou nou wè si w konnen l. Si w vle n kòmanse ak kesyon an depi kounya, nou bezwen 4 bon fanatik Cristiano. Deja parèt le pous la oubyen voye yon kòmantè di wi m se fanatik Cristiano Ronaldo. Epi nou pral poze yon kesyon sou li. Kote la m pral wè si w pa bay manti. Jameson Laguerre ki di nou bon bagay ti mesye mèsi anpil frè pa m. Nou envite w pataje live la pou nou. Facebook k ap fè dezòd nan bagay yo. Facebook pa tèlman pèmèt ke moun k ap fè live la pataje l paske li ba w difikilte avèk sa. Men nou konnen ou menm k ap sipòte nou kapab pataje l pou nou. 4 fanatik Cristiano Ronaldo kote nou? 4 fanatik Cristiano Ronaldo. Bon si nou jwenn 4 fanatik Messi tou n ap pran l. Antou nou bezwen 8 moun ki pral di wi yo ka reponn kesyon. Paske 4 la grate nou aswè a fò n pataje l. Paske si nou konn Messi, nou konn Cristiano, nou pral poze n kesyon sou li. Epi apre sa, gon bagay nou pral fè aswè a. E nou pap bliye salye efò Don Bosco, e ki toujou fè yon efò pou l rive nan Concacaf la. E chanpyona sa a, m panse li patisipe plizyè fwa deja. Paske depi Ayiti m te renmen swiv li. Pa bliye zanmi spòtif, mwen branche w, mwen ansanm avèk ou la depi Ble Brezil. Joseph Ferroul Josemar ki bò branche nou. Ok, nou gen Joseph Ferroul ki di Eu sou CR7. CR7. Você está no Brasil, amigão? Vamos lá então. Vamos para uma outra pessoa. Nou deja jwenn youn. E Jean Joseph Ferroul Josemar branche nou sûrement se depi Brezil, paske jan pòtigè a fen nan bouch misye la. Nou bezwen yon dezyèm. Kenby HM. Kenkenn. Èske se kenkenn nou konnen an? Big up nou zanmi pa m. Antouka nou salye w. Zanmi CR7 ki gentan parèt nan live la, nou pral poze yon kesyon pliske lòt moun yo poko ka parèt. Siman genyen ki gen pwoblèm entènèt. N ap salye yon moun tankou David Ley Mestivier ki branche nou, nou poko konn ki bò. Antouka voye di nou ki bò branche nou. Tout zanmi ki nan live la silvouplè fè yon sèl bagay la pou nou, pataje live la pou nou, epi pa bliye peze ti bouton ki make s'abonner a, s'il le faut j'aime paj la tou si w renmen sa nap fè a. Se sèl fason w ka ankouraje nou. Nou pap mande w lajan, nou pap mande w lòt bagay, men ede nou pataje live la silvouplè. Zanmi spòtif nap mande w yon lòt bagay ankò, si tout fwa gon moun ki renmen sa nap fè a ki vle sèvi nou sponsor, nou pòt nou ouvri pou ou. Nou pap mande sponsor a nan kòb depans, paske nou deja achte yon pakèt materyèl, nou pral mete studio a fre, men sèlman nou bezwen moun ki pou bay fanatik yo prim, moun ki pou vide kat sou fanatik yo. Tankou Big Ertho ki deja fè n konnen l son CR7 avi, David Lay ki di l son CR7, nou gen Jiska prezan la nou gen 3 CR7. Wachener Fleurissaint depi Brezil. Vamos lá amigão. N ap rete konekte ansanm avèk ou aswè a. Ok, nou gentan gen 3 zanmi CR7. Nou poko wè fanatik Messi yo. Aswè a la nou pral fè yon gwo bagay. Oswa w di w se fanatik Messi, m pral poze w kesyon sou li. Piga w di m poze w kesyon difisil. E depi, m pap ba w manti, depi w gade sou entènèt la anvan w reponn, lè a ap pase sou ou, lòt moun ap reponn anvan w. Entènèt ou pa rapid. Nan tèt ou pou w reponn. 49 zanmi k avè nou aswè a, anpil felisitasyon pou nou mesye dèske nou sipòte nou. David Lay depi Dèlma 95, mèsi anpil. Ede nou pataje live la silvouplè. Ok, nou rive avèk 5 zanmi la wi. Daniel Jacinthe ki se CR7, Sony Jean François CR7. Ok mesye, men kijan prim nan ye aswè a. Nou pral poze kesyon sou Cristiano Ronaldo. Atansyon, fanatik Messi pa reponn. Si w se fanatik Messi, w ap di w se fanatik Messi, nou pral poze w kesyon sou Messi. Fanatik Messi pa reponn silvouplè. E nou gen Forest McDonald, zanmi pa m toujou fè nou konnen ki bò branche, misye ki di nou se fanatik CR7. Claudy Jean Brisma ki se fanatik Messi. Pa bliye m ap swiv nou. Fanatik Messi pap reponn pou Cristiano Ronaldo. Fanatik Cristiano Ronaldo pap reponn pou Messi. E kat la grate nou aswè a. Nou pral poze w gwo kesyon sou yo. Gwo kesyon. M ap pataje kesyon an ann atandan pou m wè kiyès k ap jwenn li. Èske w se fanatik Messi vre? Èske w se fanatik Cristiano vre? Antouka, m pral mande yon nèg la pou l ban m yon repons a yon gwo kesyon. Yon gwo bout tonton kesyon. E m panse si w reponn kesyon sa vrèman vre, m ap deja wè Cristiano Ronaldo, byen ke misye la, m te kapab di ki pral peze, ki pral fete la ansanm avèk nou la. Epi se misye ki pral pèmèt nou pran prim yo aswè a. Nou kòmanse ak kesyon yo. Paske nou fè twòp tan ap pale la. Nou pral ba w yon bout kesyon. Kesyon spòtiv mezanmi nou pral poze w la. Cristiano Ronaldo. Nou pral pale w de Cristiano Ronaldo. Anvan n pale de li gen fanatik li k anba live lan. N ap poze kesyon pou n bay minit. Se pati! Kesyon konbyen tan n ap ba yo? On minit? On minit, on minit. N ap ba w on minit pou reponn, bon pa gen pwoblèm, pase n anvi bay 4. Ou pral di nou ke Cristiano Ronaldo, nou konnen, nou pral ba w tout ti sinon l, men ou konnen Ayisyen an li menm, fanatik Messi, yo pa renmen Cristiano, yo rele l Penaldo, paske l jwenn anpil penal, li choute anpil penal, jodi a l make pou Juventus. Se 2 gòl penal ke l fè, yo rele l Penaldo, men sa se kritik, paske penal la fè pati de jeu a Johnny, fò m di w sa. M ap poze kesyon yon sèl fwa, pran plim ou, pran kaye w, kòman w ap reponn ou menm? W ap reponn kesyon an, ou pa pral di m, si m mande w konbyen gòl li genyen, ou pa pral di m li gen konbyen gòl, ou pa pral di m konbyen jounen li ye, w ap reponn yo nan yon sèl kòmantè a, pou pa gen diskisyon. Kesyon, kesyon se pati, yon sèl fwa m ap poze l, m p ap poze l 2 fwa. Deja mete yo kout ou, kòm m te pale de penal. E sou sa m pral poze l wi. Si yo te entèlijan, t ap gentan wè. Ou menm kanmarad fanatik Cristiano Ronaldo, ou pral di m konbyen penal Cristiano Ronaldo choute nan karyè l epi konbyen l rate. C'est parti! Deja zanmi m yo, m ap swiv nou la. Ok, fanatik Cristiano, e ou pa di w konn Cristiano? Ok, pandan w konn Cristiano. Bon, m pral di w yon bagay, mwen m se fanatik Messi m ye, m konnen l pase w. Bon, m pral di w sa k pi bèl la. Pandan w ap chache l sou entènèt pou w bay repons lan, lòt zanmi an gentan reponn li avan w. Epi n ap tann repons yo, mezanmi, silvouplè, se moun ki reponn li an premye a k ap genyen. Ok, gen yon nèg la m kwè k ap swiv nou la ki rele Alzeli Auguste Neymar Rocheny. Ki bò branche nou zanmi pa m? Byenvini nan live la. Silvouplè zanmi m yo pa bliye ede nou pataje live la. Pa bliye non pa m se Johnny Laguerre ansanm avèk James Egalité ki pote pou ou gwo enfòmasyon spòtif sa nan wikenn nan. Zanmi pa m chak wikenn 4 telefòn epi abòne nan paj la pèmèt ke nou rive pi lwen silvouplè. Jodi a nou te retransmet match la. Mezanmi manke sèlman 8 segond. Mezanmi manke 8 segond m pa wè yon repons moute. La sanble son pakèt fo Cristiano kap pale la. Zanmi m yo se jwe map jwe avè nou pa fache. Antouka nou acabou. O tempo já passou. Ok ok ok. Nou pral gade antouka eske se pwoblèm entènèt ki fè moun yo mal pou reponn rapid. Antouka kòm se anba yon live ou ye, nap pran pasyans pou nou wè premye repons lan. 3 premye repons yo si yon moun pa genyen li pèdi nèt paske kesyon yo pran twòp tan. Gon nèg ki di mwen se Neymar Junior, Neymar Junior an kreyòl ki bò branche nou silvouplè. Antouka fò nou trip. Mèsi anpil paske ou patisipe ansanm avèk nou la. Pa bliye ou menm di nou si w se yon fanatik Neymar paske nou menm nou gen prim pou 3 gran jwè yo. E Claudy Bisma ki di Cristiano rate 14. Men fò te reponn konplè zanmi pam fò te di ki valè l genyen. E gon dezyèm moun ankò ki se Jean Freud Josemar ki di li rate 14. Zanmi pam m pa konnen èske se kesyon w pa t tande totalman. Piske kesyon an te di konsa, e ki valè gòl li fè nan pennal e ki valè l rate. Kidonk sa, sa san manti, san manti si w pa fanatik Cristiano ou pap konnen l. E mwen menm se fanatik Messi m konnen l. 14 pennal li rate, ou pa wè lè w koken. Zanmi m ede m pataje live la, fanatik Messi yo kounya m pral rive sou ou. Bon, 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 si w vle, si w vle m ta, m ka kite yon fanatik Messi reponn sa pou ou. Mezanmi, 4 moun reponn deja, pa gen youn ki jwenn li Jezi. Gen youn ki di li choute 94 penalite, l rate 14. Oh Jezi! W ap ban m manti zanmi pa m. 50 moun ki avèk nou la nou di w bonswa, bonswa, bonswa. Silvouplè pataje live la pou nou, se sèl mwayen ou ka ede nou epi pèmèt ke aswè a plis moun fè kat. Nou gen lòt nèg ki di ni se Majistèk ki bò branche nou zanmi pa m. Kesyon pase klè, bon. N ap fon ti pale de Cristiano konsa, n ap poze kesyon, nou gon lòt kesyon n ap poze sou Cristiano toujou. N ap reponn kesyon an. Kesyon an m te poze an, m te di ki valè penal Cristiano li menm li make nan karyè l e ki valè l rate, pa gen moun ki jwenn kesyon sa. E mwen menm m pa fanatik CR7 men m renmen misye pou travay l ap fè, pou kouraj li. N ap gade Messi k t ap gad balon dò men misye li menm ki efò l fè nan foutbòl an, s on nèg pou apresye. Jodi a la n pap mele emisyon an paske se Cristiano vin pale Johnny. Kòm ou te prezante piblik lan ou di ou pral poze kesyon sou Messi, nou pap fè l paske n pral pale de Cristiano aswè an. Ou menm ki anba live lan pataje l. Nou pral ba w repons lan, w ap tou konnen l. Se sèl sou Jispò w ap jwenn bagay sa. Ou pap jwenn li emisyon espesyal lan. Se sèl sou nou w ap jwenn repons yo. W ap konn foutbòl, w ap ka fè diskisyon a zanmi. Gad yon pakèt nèg k ap fè diskisyon avèk fanatik Barcelone, fanatik Messi. Yo pa konn anyen de Cristiano. M pral pale w de li aswè an. Pran plim ou, zanmi, mezanmi, Cristiano Ronaldo nan karyè pwofesyonèl li, n ap di w misye li menm, li choute 150 penalite, li rate 25 ladan yo. Se konsa sa ye zanmi. Nou pral poze kesyon sou Cristiano toujou. Johnny pale an piblik lan toujou. Se konsa sa ye, 50 penalite, 25 rate, 125 li fè, li rate 25 Johnny, se konsa sa ye. Zanmi spòtif, enfòmasyon sa li enpòtan pou konnen l e reyalize se sèl Jiji Spò k ba w sa. Zanmi pa m nou envite w, si w potko fè sa, gen 54 zanmi nan kay la jiska 55 an, nou envite w subscribe epi pataje l. Zanmi ki ban m repons la siman l se yon fanatik Cristiano Ronaldo, men m di sa se yon bon enfòmasyon m aprann. Mèsi anpil enfòmasyon e zanmi pa m. Pa bliye, pa bliye, Cristiano Ronaldo li choute 150 penalite deja, li rate sèlman 25. E nèg sa m pa wè poukisa yo rele l Penaldo non la. Pliske misye rate gwo 25 penalite, m pap ba w manti Balotelli poko rate kantite sa. E m pap ba w manti Lionel Messi, m pap ka. Tèt m ap fè m mal si m ap di ki valè penal li rate. E gen anpil zanmi la ki di li fè 91 gòl penal li rate 21, non zanmi pa m ou fè erè, li fè 150 penalite. Zanmi an gen dwa ap gade kòmsi nan klèb, men m ap pale de karyè pwofesyonèl. Zanmi pa m nou t ap pale de Cristiano Ronaldo nonb de penalite l choute, nou pa di anndan Real, non li p ap janm pale de klèb paske Cristiano Ronaldo pa jwe sèlman nan Real Madrid li pase nan plizyè klèb. Sa vle di li Gérard. Lè m di Gérard, sa vle di li jeneral. Yan Lewenski, sa k ap fèt zanmi pa m depi Chili. Gon moun ki branche nou depi Fon Parizyen. Anpil respè. Mwen menm m p ap bay, m p ap ba w manti, zanmi Ayiti yo m toujou ba yo anpil respè. Kidonk m wè nan entènèt la gon jan l konn ye anba. Se anpil respè. Pa bliye aswè a, se moman pou moun ki zanmi Cristiano Ronaldo yo plis li ye. Men gon bagay nou vin pote aswè a. Alò si w se fanatik Cristiano Ronaldo vre, kesyon nou poze w la w te dwe reponn li. Mesye, m p ap ba w manti. Fanatik Cristiano yo nou fè m wont. Pou tout fanatik Cristiano Ronaldo sa yo ki la, nenpòt 10 a 14 wi. Lòt yo se pa pale yo pa pale. Epi pou youn pa reponn kesyon an. Antouka depi w branche nou chak swa, chak vandredi swa, samdi swa, dimanch swa, m p ap ba w manti w ap konn anpil bagay nan foutbòl la. E mesye, si w renmen sa m ap fè a mesye, tankou Olson di l, Olson Lelièvre, Olson Lefèvre, di nou n ap fè bon bagay mesye. Si n renmen sa m ap fè a vre, di m li bon. Epi nou salye Guillaume Jode Jean Nieva depi Fondèblan. Lakay se lakay. M p ap ba w manti, depi m wè gwoup Fondèblan k make lakay sou lakay sou Facebook la, m tou ba l on like paske m renmen slogan. Nou pral poze yon dezyèm kesyon ankò, moun ki reponn li an ap jwenn kat. Cristiano andan Juventus. Pa bliye, men kijan prensip la ye, zanmi ki reponn kesyon an an premye a se li k ap gen. Epi nou gen yon dire de tan de yon minit pou moun nan reponn. Poukisa nou di l yon minit? Paske pandan m poze kesyon an la, mwen menm entènèt mwen pi rapid, m konnen kapab gen 2 segonn de reta, kèlke segonn de reta. Kounye a sa m pral fè? Moun ki reponn kesyon an an premye a, se li k genyen. Epi l ap pase an tèt tou, tout moun ap wè se li k genyen. Nou pral poze w kesyon de Cristiano Ronaldo nan Juventus. Gen yon moun ki te mande m konbyen gòl li fè. Siman l poze kesyon sa de Cristiano Ronaldo, pa vre? E konbyen gòl li fè, zanmi pa m? M ta renmen w presize kesyon an. Èske w mande konbyen gòl li fè nan karyè pwofesyonèl li? Èske w mande konbyen gòl li fè nan klèb oubyen nan chanpyona? Byen si, m panse l plis mande konbyen. Aswè a se sware Cristiano l ye. Pa gen anyen w pap konnen de Cristiano. Ange Bridler Fabien di n sa n ap fè a bon. Mèsi anpil zanmi pa m. Di m kibò w branche, kibò w ap sipòte nou aswè a. Pa bliye ede n pataje live la paske gen anpil moun k ap swiv ou tou sou Facebook. Ou ka pèmèt ke yo konnen sa n ap fè a. Mèsi anpil, mèsi anpil. Even Joseph, mèsi anpil. Nou pati pou dezyèm kesyon. C'est parti mesdames et messieurs, bonswa avèk tout nouvo moun ki antre anba live lan la. Nou pral poze w kesyon sou Cristiano Ronaldo. Jodi a nou batize emisyon an pou Cristiano paske n konnen l pral gen 35 an le 5 fevriye k pral vini la mesdames et messieurs. Ou menm ki se fanatik Cristiano Ronaldo branche la, w ap konn anpil de misye. Mwen menm m pa fanatik li, m renmen l, m chache konnen, m chache konnen pou m pataje avèk anpil moun m konnen k ap swiv mwen. Pi bon emisyon k pral genyen sou rezo sosyo yo, pa gen dyòlè nan sa. Si w pa vle rele m Lòm Enfo, ou kapab rele m James. Si w pa ka rele m lòm fò, ou kapab rele m James. Se konsa, san djòlè, pa gen djòlè, m gen enfòmasyon, m ap ba ou l, m ap ba ou enfòmasyon chak wikenn. Sipòte emisyon an, sa se nou k fè l. Spò pa pou randevou sa ka fèt chak vandredi swa nan menm lè a epi l fè 10 è PM se foutbòl! Nou pral pale w de 5 gran chanpyona ewopeyen yo e transfè k ap fè aktyalite nan moman. Kòmantè ak sijesyon, jis klike anba paj la, abòne, kòmantè pa w la, n ap reponn ou yon ti tan tou kout. Mèsi epi viv foutbòl! Se sa medam e mesye n ap pale w de foutbòl, men pa bliye jodi an la se de CR7 n ap pale. N ap poze w yon kesyon sou CR7 k ap jwe nan ekip Juventus lan, ou menm ki se fanatik li. Pa fanatik ki la mesye, ou ka pa ta jwenn kesyon sa. Kesyon fasil, si w ap swiv CR7 nan Juventus, w ap jwenn kesyon sa, yon minit pou reponn, w ap jwenn repons lan. N ap poze w kesyon, pran plim ou, pran kaye w. CR7 Juventus, n ap mande w byen rapid konbyen match li jwe pou Juventus epi konbyen gòl li make. C'est parti, yon minit. Zanmi spòtif, nou pati. M ap kontwole segonn pou w la. Ok, pa bliye ke nou mande w konbyen gòl CR7 fè nan Juventus, konbyen match li jwe. 2 kesyon sa yo sèlman epi kat telefòn. E nou salye yon nèg tankou Olson Lelièvre, misye di nou l fèk antre nan kay la, ki bò w branche nou zanmi pa m? Nou salye yon nèg tankou Ashley Augustin Neima Rochely, misye di si l bon di l bon. Zanmi pa m mèsi anpil, mèsi anpil. Evens ki di, Evens Joseph ki di n li make 50 bi, non zanmi pa m ou fè erè. Christian, nou gen yon nèg tankou Dolys Bernadel ki di respè pou nou, mèsi anpil. Ansou Chavez ki di l make 50 bi pou Juventus sur 70 match. Gade yon vitès. Misye ki trè rapid. Èske se vre zanmi pa m? Non, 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 ou pase fò la. Sa vle di ou pa reponn kesyon an zanmi pa m. Gade yon lòt vitès Guillaume Jodjean Eva ki di 19 match, 19 bi. Non, ou pase lwen. Gon lòt zanmi ankò ki di. Nou bay bonis, nou bay bonis, nou mande w konbyen gòl Cristiano gen nan Serie A li menm? Epi konbyen match li jwe? Nou ba w avantaj toujou. Ou kapab reponn, nou ba w 30 segond. Bon, gon zanmi la m wè ki di li jwe 70 match, li make 50 gòl. Non zanmi pa m ou poko jwenn li. Pale, pale. Gon lòt zanmi ki di li make 50 gòl, li jwe 70 match. Se toujou menm pawòl la. E non, non, non. Nou gen Jesner Ferilus ki di 40 bi pou 50 match. Fanatik Cristiano yo nan banm manti. Tan li menm li ekoule, tan ekoule. Zanmi spòtif, m renmen nou anpil. M chaje kesyon pou nou. Aswè a m te di nou sa. Ankò, avan m poze dezyèm kesyon sa. Paske pa bliye aswè a se fèt Cristiano Ronaldo. Se pa aswè a non, se le 5 fevriye eskize m. Se pou sa nou te dedye emisyon an avèk Cristiano Ronaldo. Fanatik Lionel Messi yo, e nou pa poze w kesyon aswè a, men nou konnen fanatik Messi kounya ou gen dwa pou reponn nan kesyon Cristiano Ronaldo yo. Piske fanatik Cristiano Ronaldo yo pa ka reponn, pote lebra ba yo silvouplè. Nou gen pou n kontinye avèk Joseph ki di ki make 50 bi. Non mezanmi nou mechan. Nou pral poze w yon twazyèm kesyon, men jis avan nou poze w, n ap ba w repons. Epi tou kapte l, paske semèn k ap vini n ap repoze w kesyon sou yo ankò pou n wè si w te aprann. Mèsi anpil avèk nou. Ange Fidler Fabien, big up, big up, big up. Nou gen moun ki vle wè live la toujou zanmi m yo, silvouplè ede m pataje l epi peze bouton s'abonner a. Epi lè w fin gade live la, ale sou YouTube, klike Jista Master, JSTAR MASTER, epi abòne nan paj la, se sèl fason w ka ede nou, ede ti jèn yo avanse nan fè sa k bon, yo gen talan, men si w pa mete l an valè, n ap dekouraje. Anpil mèsi, nou repons epi twazyèm kesyon. Nou pati, tout fanatik Cristiano Ronaldo k anba live lan la, nou pral ba w repons lan. Nan Serie A, Cristiano li menm, li jwe yon total de 46 match, li make 40 bi nan chanpyona sa, li make depi lè l antre nan ekip Juventus lan. Fanatik yo pa konn anyen de Cristiano Ronaldo, sanble mwen menm ki pa fanatik li an. Mwen konnen plis de li. Fò n di w ke sware sa batize pou Cristiano Ronaldo k pral fete 35 an l, 5 fevriye k pral vini la. Talè konsa n pral pale w de jwè sa. N ap ba w enfòmasyon nan klèb, n ap poze w kesyon, pandan n ap poze w kesyon n ap tou reponn yo pou ou. Tou make yo, tou make yo, nou pa ka jwenn kat yo. Pa bliye Cristiano Ronaldo li menm ki eli meyè jwè mwa janvye sa, kote misye fè anpil aksyon. Ban m tou pwofite fè yon ti pale w de Cristiano Ronaldo, gen kèk kesyon m pa poze w twòp. Fò m di w ke, bon, gon nèg k ap di 23 bi, non, 23 bi a piti. Cristiano poko fè l, m pa t di pou sezon an. M te di w nan Juventus, pou Serie A, konbyen gòl li fè, konbyen match li jwe. Se pou konpetisyon an tou. Fò m di w ke chanpyona sa, misye ap bat rekò tou. Misye ap tagèt Pele nan nonb de gòl. Fò m di w sa, enfòmasyon ke w dwe konnen. Bon, m pa poze kesyon sou li, ban m tou ba yo l Johnny. Cristiano Ronaldo ki gen. Talè, talè, talè. Talè. Zanmi spòtif, nou konnen gen anpil zanmi. Alò, non, gon mesye ki te deja poze n kesyon an. Nou pa vle poze e ba misye repons lan antanke yon kesyon. Te gen yon zanmi ki te mande n konbyen gòl Cristiano Ronaldo gen nan karyè l. Epi gen zanmi ki kontinye ap bay manti ki di Cristiano Ronaldo gen fè 65 match pou Juventus, li make 48 bi. Gen youn ki di li fè 21 match, 21 bi, 23 bi. Non, nou bay manti mesye. Ok, nou pral pale w de Cristiano Ronaldo ki gen yon karyè trè rich. Ok, fò m di w jwè sa li menm, li ap swiv yon nèg ki rele Pele, tout nèg konnen Pele le Brésilien. Cristiano Ronaldo ki make 734 gòl nan karyè l zanmi pa m, nan karyè pwofesyonèl. Eskize, eskize, non. Cristiano Ronaldo li menm ki make 722 gòl nan karyè pwofesyonèl li. L ap make, l ap tagèt Pele. L ap tagèt Pele. M panse ke Johnny m kwè misye an katriyèm pozisyon meyè bitè de tou lè tan. N ap konnen Pele li menm ki genyen 767 gòl. Genyen Romario le Brezilyen ankò ki devan misye. Genyen Gerd Muller ankò ki devan l avèk 700, yon efektif de 735 gòl je kwa. Se konsa sa ye pou Cristiano Ronaldo, gran meyè bitè de tou lè tan, l ap mache, Messi dèyè l, l ap mache tou, a swiv mezanmi, ret branche, talè konsa nou pral pale w de Cristiano Ronaldo nan tout entegralite li, ou pral konnen plis de li, men kounya la n ap pale w de li menm nan Juventus de Turen, sa l ap fè, sa l ap regle, malerezman fanatik li yo poko ka reponn kesyon, yo poko ka jwenn kat, medam e mesye, ret branche. Bon, m anvi bay kat Johnny. Poze w Johnny m anvi bay kat. M bezwen yon moun fanatik Cristiano Ronaldo anba live lan. M bezwen yon fanatik Cristiano anba live lan, m ap ba w on minit pou reponn. Yo di yo fanatik Cristiano, manti. Ala nèg yo ka bay manti brother. Poze, nèg yo ka bay manti. E nou salye yon nèg tankou Jesnè Ferilis. 722 gòl. Wi, se sa, gen 722 gòl. Eskize nou te fon ti Nou pa t poze kesyon. Men se pa t yon kesyon l te ye. Kounya nou pral poze kesyon. Men kesyon an, reponn si w kapab reponn la. Kounya m pral wè si w fanatik Cristiano. Misye pran anpil tan wi pou l fè rechèch sa. Bon, medam e mesye, ou menm ki branche la, nou pral pale w de Cristiano Ronaldo li menm. Anndan Juventus. Anndan Juventus pou ane 2020 an. Si w se fanatik Cristiano nan 2020 an, ou pa pa ka konnen sa l ap fè. Nan 2020 an, Juventus, avèk Juventus, Cristiano Ronaldo, ou pral di m konbyen gòl li make epi nan konbyen match. Se pati Johnny, on minit pou kesyon an. Ok, kesyon deja poze sou Cristiano Ronaldo, konbyen gòl li make nan konbyen match pou ane 2020 an silvouplè? Se pati. Mèsi Jesnè Flerilis pou koreksyon an. Alò se yon ti erè nou te fè nan ekri nou t ap ekri enfòmasyon yo sou papye, byen ke nou te byen pozisyone nan tèt nou tou. Wi, wi, sa di a se sa. Cristiano Ronaldo 722 gòl, epi li an twazyèm pozisyon aprè Romario. Epi nou gen yon lòt nèg ankò. Nou gen yon lòt nèg ankò. Nou gen jèn jwè sa yo ki soti pou depase Pelé. Yo soti pou yo depase Pelé. Paske Cristiano Ronaldo ta sanble se sa k nan tèt li. Misye di li double Gerd Muller paske se 720 li genyen. Wi, wi, wi. Wi zanmi. Misye ki di m li double Gerd Muller, bon m pa konnen nan kisa ke kòman yo klase li, m pral ba w repons lan zanmi, Gerd Muller li menm li gen 735 gòl, Sa m di w lan la, m konfime l, ou mèt al sou Google w ap wè l zanmi. E m wè sa tou, m wè 720 gòl la, m pa konnen èske se kòmsi match ofisyèl ki konplete 720 gòl ke Gerd Muller, 735 gòl Gerd Muller genyen an zanmi. Kesyon de lè a, kiyès ki reponn? Gen yon nèg ki di 9 gòl. Oh! John ou chita w nan pale, gon nèg ki genyen la. Anj Fenelè Fabien genyen, li di m 10 gòl an 6 match. Bravo, kòm t anvi bay 4, misye jwenn 4 lan. Pa bliye kite nimewo w. Ale sou Facebook, kontakte nou, James Egalité, prive nou nimewo w, w ap gen 4, voye nimewo w vini, kote w ap swiv emisyon an. Ange Fenelè, li genyen. Ok zanmi spòtif e Yvos Besty ou pèdi. Ou di l make 9 gòl. Fò w ta di nou nan konbyen match epi lè sa n te ka konprann. Men nou gen Ange Fred e Fridlè Fabien ki genyen nou aswè a. E non li gen atan. Petèt entènèt la te pran yon ti reta. Paske kesyon n pote yo nou menm nou pote yo pou n bay prim. Epi pa bliye ankò gon lòt bagay, m santi gen anpil moun k ap soufri de entènèt la. M pa vle entènèt la koz ou viktim. Ok ann e Jean Berman Adonis Laguerre 9 gòl nan 5 match ou pase tchwè. Piske jodi a l deja fè 2 gòl. Sa vle di ou t ap di m konsa li te genyen 7 gòl de preferans nan 7 match. Ok. Epi nou gen ankò Olson Lefebvre ki di l gen fè 12 bi. Ansou Chavez mèsi e Non, fò w ekri sa. Al nan WhatsApp la kounya la. E voye nimewo pou nou silvouplè. Donk, se ankò Ange Friedrich Fabien. Misye genyen nou la. Voye nimewo telefòn ou nan kòmantè a pou nou pou n ka pran nòt pou ou. Misye rele Ange Friedrich Fabien. Ale nan WhatsApp la silvouplè, adisyone misye pou mwen. Pou n ka voye kat la ba li. Aswè a la nou poko fin bay kat. Byen ke n wè zanmi yo pa sou genyen. E pa bliye kounye a nou pral pote enfòmasyon pou ou. Paske w te kanpe n sou kous la. Nou ta pale de yon nèg de Cristiano Ronaldo. Kisa l fè? Nou gen Jean Albert Merian ki antre anba live la la. Big up, big up zanmi pa m. Ede nou pataje paj la. Se sèl mwayen ke w ka sipòte emisyon sa a. Pa bliye. Misye son fanatik malad Cristiano Ronaldo. 9 gòl wi mesye Ansou Chavez. Nan nou gen enfòmasyon yo, nou up to date. Chalbè di nou nan kay la. Ede n pataje live la silvouplè. Epi pa bliye Jean e Ange Fredrilè Fabien misye ki genyen. Epi Nekataney zanmi pam Nekataney Jerry se zanmi m depi Canada. Ok pandan w ban nimewo a men fò ta di nou kibò w branche nou Ange Fredrick Fabien pou n ka gen area code la. Anbio jeune. Nou salye tout moun ki te tante reponn kesyon yo. Anpil moun ki di nou yo se fanatik Cristiano pa ka reponn yo tou. M wè nou wi. Bondye wè nou mesye. Ok surman nimewo sa son nimewo Ayiti. 48 68 78 08. Oh vann mwen nimewo sa. Misye gon gwo nimewo nan menl. Ou te merite prim nan vre frè pam. Ayiti? Ayiti. Alò m di Ayiti a an atandan men m pa sonje non. Anbwa jèn di nou li nan kay la bonswa bonswa bonswa. Nou gon kat nou pral bay ankò sou Cristiano Ronaldo. E pa bliye, ou Brezil ou ka jwenn kat, ou Chili, Santo Domingo, Cuba, Guyane, tout kote w ye kat telefòn, Canada, Etazini, kèlkeswa kote w ye wap jwenn kat telefòn entènasyonal pou entènasyonal. 509 la pa ladanl e nap bay kat. Nimewo 509 la wap jwenn kat. E pa bliye nou gen yon kat pou n voye pou yon moun Fondèblan e ki te reponn anpil kesyon e pou patisipasyon l nan emisyon an. Sa te antre sou kè nou pou n mete minit pou li. E nou te gen Big Erto ki genyen nou. Kounye a nou gen Jean Ange Fredler Fabien ki se twazyèm moun ki genyen nan show a. Mèsi anpil. Nou pral pale w de Cristiano Ronaldo kounye a. Se jis avan nou antre nan paj kesyon yo. Men apre sa nou pral kontinye poze w kesyon sou menm Cristiano Ronaldo. Ok ok Cristiano Ronaldo. Byenveni a tout moun anba live lan, map salye yon gwo patnè m la, Jean Albert Menian m salye w anba live lan. E kounye a la nou vin nan yon moman nou pa poze kesyon a fanatik Cristiano yo, nou pral pale w de Cristiano, pran fèy e papye w, mete sa nan kràn tèt ou, menm jan nou fè l, menm lè n pa fanatik li, men n konn enfòmasyon de li, pou n kapab fè bon jan diskisyon, pou n kapab di li menm avèk Messi, ki diferans ki genyen, ki pwen fò yo, ki pwen fèb yo, nou oblije fè anpil analiz otou de nèg sa yo, de karyè pwofesyonèl yo tou sa. Jodi a emisyon espesyal sa a, se pou CR7 li ye, tout fanatik li yo pral konn kiyès misye ye, ki valè gòl li fè, ou pral konn tout enfòmasyon sa yo. Se sèl sou Jiji Sport w ap jwenn yo. Ou pap jwenn yo lòt kote, pataje live lan pou fanatik Cristiano yo rive nan zòrèy yo, pou yo kapab konnen enfòmasyon de misye. Pa bliye mezanmi, nou pral pale de Cristiano Ronaldo k pral gen 35 an. Medam e mesye, 5 fevriye k pral vini la, Cristiano Ronaldo li menm pral pale w de misye la, ret branche. Cristiano Ronaldo li menm, li pase nan plizyè klèb, misye pase nan yon total de.